Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? Se avèk yon kè jwaye, yon kè kontan ke nou moute sou panèl la pou nou pote videyo sa pou zanmi pa m yo. Nou kontan paske nou wè ou abòne, ou kòmante, ou like e ou menm arive pataje videyo nou yo zanmi pa m, sa pote jwa nan kè nou. E ou menm ki pral abòne avèk chanèl Bann Enfo Plis la zanmi pa m, nou tou konseye w, nou tou ankouraje w zanmi pa m fè menm jan. Kòmante, pataje, like. E sa va ba nou plis fòs kouraj pou nou toujou travay pote videyo pou ou zanmi pa m yo. Jodi a mezanmi nou pote yon si bèl videyo pou ou k ap ede w e k ap ba w plis kouraj nan lavi a, ou menm ki ta vle dekouraje, ou menm tou ki ta vle aji mal. E n ap pran yon ti poz, n ap retounen apre poz la, afin ke lè nou retounen n ap pote videyo a pou ou zanmi m. Nou swete ou pa ale, pa ale. Rete la, rete la zanmi pa m jiska lafen. Ou p ap regrèt dèske ou ansanm avèk nou an. Dakò zanmi pa m, nou retounen, nou retounen. Ebyen zanmi pa m, nou pote yon si bèl, yon si bèl sijè pou ou. Yon sijè ki enpòtan nan lavi w zanmi pa m. Kisa l ye? Zanmi m, frè m, sè m, konsèy nou pote pou w jodi a, kisa? Tout sa w ap fè zanmi pa m, tout sa w ap fè nan lavi w pandan ou gen souf la, pandan ke ou sou bout tè sa, tout sa w ap fè, fè l avèk amou, fè l ak tout kè w. Tout sa ke w ap aprann, kit se yon bagay w ap aprann, yon bagay pwofesyonèl, oubyen se yon sipò w ap pote pou yon moun, w ap ede yon moun kèlkonk, fè l avèk amou, fè l avèk tout kè w zanmi pa m. Paske sa ou aprann jodi a, sa ou fè jodi a, sèvis ou rann jodi a, se li menm ki va ede w demen maten. Se sa ou bezwen konprann zanmi pa m. Fè tout sa w ap fè ak tout kè w. Menm ke se yon moun ke w ap bay bakòp, w ap bay sipò, fè l ak tout kè w, fè l avèk amou. E ankò, moun sa ke w ap bay sipò, w ap bay bakòp la, pa mete nan tèt ou demen maten moun sa dwe rann ou resipwosite a. Paske moun sa sipoze, nan yon sans li gen yon dèt sou do l, de tout fason, moun sa sipoze rann ou resipwosite a demen maten. Men non zanmi pa m, pa met sa nan tèt ou. Paske lè w rann yon moun yon sèvis, oubyen lè w ba yon moun yon bakòp pou l soti nan yon nivo pi ba pou l monte pi wo, pa janm met nan tèt ou moun sa sipoze dwe oubyen tou moun sa gen yon responsablite sou do l, li sipoze sipòte w tou demen maten. Non. Pa janm met nan tèt ou. Ou gen dwa wè tou moun, ou yon moun ke ou te ba sipò, Bondye, ou nan demen maten, Bondye voye yon lòt moun sou ou tou, ou menm ki ta nan nesesite. Pou lòt moun sa ke ou pa janm konn anyen de moun sa menm, ou pa janm te konn bay moun sa sipò, epi ou wè nan demen maten lè w nan nivo paw la pou ou bezwen sipò, ou bezwen èd, ou wè se yon lòt moun voye Bondye voye sou ou tou. Pa janm, pa janm met sa nan tèt ou ke e moun ou bay sipò, se li menm ki dwe sipòte w demen maten. Non zanmi pa m. Se pou rezon sa tou zanmi pa m yo, lè w ap sipòte yon moun, fè l ak tout kè w, fè l ak tout ou menm, fè l ak tout san w, e san gade pa dèyè ke moun sa dwe w demen maten li sipoze sipòte w. Menm jan tou zanmi pa m, si se yon metye w ap aprann, yon metye pwofesyonèl, fè l ak tout ou menm, fè l ak tout kè w, fè l avèk amou. Paske sa ou aprann jodi a la a, demen maten se li menm ki pral tounen yon zouti pou goumen a lavi a. Menm ke se, jan moun yo di an kreyòl la tou, menm ke se yon pwofesyon anba tab ke ou aprann, se pa t sou ban lekòl ou t al aprann li, se pa woutim, se pa koutim ou aprann li, aprann li ak tout kè w, avèk lanmou. Paske zanmi pa m, sa w wè jodi a la menm ou inyore a, demen maten, ou va regrèt, ou ka di ke si m te pran san mwen te aprann tèl bagay, m t ap yon bon pwofesyonèl ladan l. E menm jan tou, ou ka di, si m te pran san m, avèk tout kè m, avèk amou m, pou m te bay entèl bakòp jodi a la, demen maten, ou p ap janm regrèt, w ap di, bon, sa ki rive a la, monchè, li pa t ap janm rive konsa. Zanmi pa m, tout sa w ap fè, tout sa w ap fè nan lavi a, fè l ak tout ou menm. Fè l ak tout kè w, ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt. Ou p ap regrèt jamè. Kwè m si w vle, ou p ap regrèt vre. Aji avèk tout ou menm. Aji a bon sans ou. Aji a bon sans ou. E menm jan tou, yon moun tou ki sipòte w jodi a la, Yon moun ki sipòte w jodi a la, pandan ke ou te nan bezwen, ou wè moun sa sipòte w jodi a la, ebyen, ou pa sipoze engra. Non, jamè. Sa enpòtan tou. Pwen sa enpòtan. Yon moun ki te sipòte w jodi a la, demen maten, ou pa dwe viv mal a moun sa tou. Men tou avèk respè. Lè m di w pa dwe viv mal la, si moun sa vle pyetine w, ou pa dwe asepte sa tou. Pou w asepte moun pyetine w. Men si w wè moun nan mache sou 13 li pou pa pile 14 li, ou wè moun nan ba w respè w, valè w, ou menm tou, ou pa sipoze pran pòz sipèsta sou moun sa. Sa enpòtan. Zanmi m yo, se konsèy sa ke nou te pote pou ou. E ki vrèman enpòtan nan lavi a, tout sa w ap fè, fè l avèk amou, fè l avèk tout kè w, fè l avèk bon kè w, fè l avèk tout kè w, tout ou menm, tout san w. Prepare demen w. Mèsi si w rive jiske la pou w gade videyo sa, pou w tande videyo sa, e paske sa enterese w. Ebyen zanmi pa m, pataje, kòmante, like, sa ap vrèman enpòtan pou nou. Mèsi zanmi pa m, se te zanmi w. Ke Bondye beni w, ke gras li a kouvri w. Mèsi, n ap rankontre nan lòt videyo, ke gras Bondye avè w.